Mwen pote yon bèl istwa pou nou. Kòm dabitid, istwa sa mwen pote pou nou an, mwen vin montre nou kote ke gen anpil fi. Sa pa ba yo pwoblèm sa si yo konnen ke yon moun gen madanm deja. Sa ki enpòtan pou yo se kraze fwaye moun nan, se kraze tout sa ke moun yo te konstwi deja. Ebyen se konsa Théo li menm li pa bay madanm ni valè ditou. Madanm ni pati an vwayaj paske madanm ni ansent, doktè mande pou fi an te al fè yon semèn kòmsi pou l t al lopital. Ebyen mesye a li menm, li te pwofite de tout moman sa yo pou l te pran plezi l avèk fanm ni. Sa vle di depi le jou ou dam nan te mete pwent pye l deyò li te pati an vwayaj, ebyen se depi jou sa a Théo li menm li t ap byen pase avèk mennaj li. Sa vle di fi an tèlman kontan, se byen pase sou byen pase, Théo menm bliye si madanm ni egziste, li menm bliye si l te gen yon fi ki te ansent pou li, li menm bliye tout bagay sa yo. Ebyen, jodi an se jou ke fi an deside pou l debake lakay li paske tout bagay te gentan fin prè, epi li t ap rele mari l pou mari l te vin chèche l. Men li te rele Théo, Théo pa t gen chans pou l te pran apèl lan paske sa k enpòtan pou li se byen pase avèk lòt fi an. Fi a di bon, etandone m rele Théo m pa jwenn li, sa ki pi enpòtan, m pral fè l yon sipriz, omwen m panse l ap kontan wè m. Epoutan podyab, se konnen fi a pa konnen kisa ki gen nan ti tèt kay li an, se konnen l pa konnen ki dega ke Théo ap fè nan kay li an. Se konsa vre, li te pran yon taksi, epi taksi a ta pral mete l dirèkteman lakay li, li te eksplike taksi an ki kote ke l prale. Tout pandan sa, Théo li menm, l ap byen pase avèk fi an, li pa menm panse avèk madanm ni menm, li pa menm panse si madanm ni te ka rele l, sèlman li pran tan l pou l byen pase. Gen anpil gason se konsa yo ye. Otomatikman ke fi an pa la, yo bliye si yo te gen madanm. Yo bliye si yo te gen yon fi ki te nan vi yo. Waw! Bon, m ap mande jan de gason sa yo, kòman yo fè konsa? Poukisa lè nou gen madanm nou nou renmen anpil, nou fin pran tout tan nou pou nou konstwi tout sa ke nou gen pou nou konstwi, lanmou, tout bagay sa yo, epi pou yon senp ti moman plezi pral koz ou pèdi madanm ou oubyen yon senp ti moman plezi pral koz ou pèdi mari w. Ebyen videyo sa m pote l pou nou, li gen anpil reyalite ladan l. Ann swiv bèl videyo sa a pou n kapab pran egzanp. Se konsa dam nan te rive lakay li, e l te di, Rete! Moun sa se pa Théo? Oh! Théo sezi. Li di, Théo? Sa k ap pase lakay mwen la? E dam sa? Théo di konsa, m pa t konnen w t ap vini. Li di, an, m rele w nan telefòn, telefòn nan sone plizyè fwa pa. Epoutan, ou rete la w ap byen pyafe, ou rete la w ap byen pase. Bon, Théo, kot sa ke n te konstwi ansanm yo? Hein? Avni nou, fanmi nou, tout sa ke n te konstwi yo, Théo, kote yo? Li di Théo, m panse w te moun e l ba l yon kalòt, epi l te vire do l ale. Théo li menm t ap eseye pou l wè kisa l te kapab fè, èske l ta ka gentan ratrap madanm ni pou l konnen, ebyen sa k te nan may li se fè fi sa ale. E l te di dam nan konsa, w konn sa k pase? Degaje w, mete kò w deyò paske ka a kòmanse agrave nan men m la, m pa t panse si madanm mwen t ap vini. Fi a di w konnen w se yon nèg ki sanwont anpil, ou konnen madanm mwen t ap vini epi w te deside kite m vin la. Mesye a di w konnen si m te konnen m t ap janm aksepte pèdi madanm mwen poutèt ou menm? Li di, se madanm mwen fi a ye. Kounye a dam nan di, se madanm ou n ye epi w te chwazi kite m vin lakay li a la. Hum. Ebyen, e madan Théo li menm, tout sa k se nan may li se al tiye tèt li. Imajine w, li bliye si lavi a gen revè. Li bliye si demen si Dye ve, pou Théo sa l bezwen tiye tèt li a, ebyen demen si Dye ve Théo sa ap menm bliye l de A jiska B. Paske si ou vivan, ou wè nèg la deside twonpe w, e lè w mouri menm, l ap pran 4, 5, 6 fanm. Ebyen se konsa, dam nan rive nan yon pozisyon kote ke l pa ka sipòte ak pwoblèm yo vre, li deside pou l al tiye tèt li. Rivyè sa l ap gade a, se la li santi li ta pran tèt li pou l ta tou lage l, pou l ta santi ke li jwenn yon solisyon pou pwoblèm li yo. Ebyen se menm moman pandan ke l ap kriye, epi gon yon dam ki pral parèt sou wout li, epi dam nan pral pale avèk li. Dam nan di, Madam, mwen pa konnen w, men silvouplè, eseye kite sa ke w ta gen lide pou fè a. Epi dam nan di konsa, ou pa konnen m sèt. Li di, men imajine w mwen pati an vwayaj, mwen fè yon semèn deyò. Parèt mwen parèt, mwen jwenn mari m ki pran yon fi li vin mete anndan kay mwen. Fi a di, wi cheri, sa yo fèt souvan e sa yo fèt chak jou. Li di lesansyèl, piga w tiye tèt ou pou yon vakabon. Li di okontrè, vakabon an li menm li pa t konn valè w, li pa t konn enpòtans ou. Li pa t konnen enpòtans yon fanmi ke w ta pral konstwi avèk li. Li di tout sa k rive nan vi an dèfwa, se pa pou yon rezon, se pou yon lòt rezon ke nou pa konnen. Li di tout sa k pa deside rete nan vi w, kite l ale. Paske ou pa janm konnen kisa ke lavi an rezève pou ou demen si Dye ve. Li di silvouplè madam, pran swen tèt ou. Al lakay ou. Pran swen tèt ou, pran swen bebe a. Paske ou pa janm konnen kisa ke sa kapab rive demen si Dye ve. Li di konsa, m konprann ke sa k rive a vrèman difisil, men madam, pran fòs e Bondye ap montre w kisa pou fè, paske anpil fwa ke bagay sa ap repete. Fi a te santi l jwenn yon fòs nan sa ke dam nan te di l lan. Li t al lakay li. Premye sa l te fè, l te di mesye Teo konsa, silvouplè, mete w deyò nan kay mwen an, mwen pa deside pou m viv avèk ou ankò, paske ou pa t gen dwa fè m yon bagay konsa, paske ou pa renmen m, ou pa renmen vi pitit ki nan vant mwen an. E vrèman vre, li te mete mesye a deyò lakay li tankou se yon chyen. E l te di misye pa ta janm nan vi l ankò. Ebyen, sa k vin pase misye la? Misye regrèt. Non sèlman fanm li t ap pyafe a, se pa t yon bon fanm li ye. Ebyen, kèk ane apre, misye te vin santi l pa ka reziste ankò, ebyen l te deside fon pase lakay li. Ebyen, malerezman, dam nan te gentan refè vi l. Li te jwenn yon nèg ki fè kè l kontan. Li menm, mari l, pitit li, yo t ap viv yon vi ki vrèman nòmal. Ou menm ki pa ta renmen regrèt menm jan ak mesye sa a, pa ezite pran swen fanmi nou, pran swen fwaye nou, pou demen si Dye ve pou n pa regrèt yon senp ti moman plezi ki pou fè nou kraze.